Rezoud fè nou pa t wè m te gon, m te fè yon 4 jou kay yon gangan anba, m t ap mete yon ti bagay sou mwen. Nou te pran moun manje kòb mwen mal. Depi moun nan e manti l ban mwen, l pran kòb nan men m epi l day. Kay ou bon di te ye? Wi. Wow, I feel good. Yon bon ti peyi mesye. Bèl solèy, ti van nan dèyè w mesye. So, m pa wè poukisa dirijan yo oblije kraze peyi a nan eta sa non mesye. Gad yon ti peyi n genyen mesye. I feel good depi m an Ayiti. Bon, kòm tou m gen rezon k fè m vin an Ayiti la, pase m pa renmen lè moun ap manje lajan m mal konsa, ou konprann. M renmen lè moun nan manje lajan m, li ban m rezon an. Ouff. Yon ti peyi twopikal. Lè m rive aletranje la pou m al fè djòlè, m al montre yo ti peyi m nan. Yo, ban m di nou men. Jodi tonton nou antre papa. Oh, ou pat konn sa, hein? Depi avanlè misye vini menn. E ou pa janm di m sa ou menm. E, yo, ban m di w men. Sa n ap fè? Fò n ta fè yon ti kòb sou misye, paske men depi lè misye lòt bò a, misye pa janm jere nou non apa. Jan nèg sa entèlijan, depi Ayiti nèg la entèlijan, ou panse nou pa ka fè kòb sou li? Ayiti, ou panse misye pi entèlijan ke nou? N ap kreye yon plan monchè. M pa di sa non, men m pa wè ki plan pou m. Ba yon plan monchè. An nou di misye manman nou mouri. Men, sa vle di pou manman nou mouri, lòt moun yo pa t ap gentan di misye sa? Plan sa pa bon monchè. E pa manti non men. Men sa n ap fè. Sot jwenn yon plan monchè. N ap di misye konsa, nou bezwen kòb pou n achte soulye. Kounye a la, e soulye nou te gen an, sa n ap fè avè l? E sa vle di kòb li t ap ba nou an, e soulye nou pral achte avè l? Sa vle di kòb nou bwè kleren nou menm. E pa bon n ap bon sou nèg la menm. E pa pou sa rele plan. Kanmenm, n ap eseye kanmenm. E pa eseye, n ap bon, met konfyans. Gad figi misye menm, nou pral neye tèt nou nan zèb. Ann ale. Oh! Men tonton nou! Sa k gen menm? Yo, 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 gad jan nèg fre menm. Ah, ou konnen, lè nèg pa Ayiti, yon lòt bagay li ye, ou konprann? Gad kòman tonton nou vin fre. Sa k pase menm? M mande pou nou, wi. Ah, nou la, nou la, vye lavi, vye lavi k ap bat nou, tonton. Esplike m, esplike m menm, sa k pase? Tonton, ban m di w. Apre sa, kòman w ye? Ah, ou konnen m byen gras a Dye. Ou konnen nèg pa isit. Depi nèg pa isit, nèg byen. Ebyen, nou wè w byen, nou wè w byen. Ebyen, tonton, jan w wè nou la, e jan w wè nou an. Pa gen anyen. E nou fè 2 ane nou pa al lekòl, tonton. 2 ane nou pa al lekòl? Chita lakay nou, nou pa janm al lekòl. Epi manman nou pa rele m di m sa menn. Konnen, granmoun sa, tèt li kòmanse. Anben tèt li. Manman nou pa la vre, avan yè m pale a manman nou, li di, m mande pou nou, li di e lekòl nou ye, epi tou kounya nou di m. E pa vre, e avan yè manman nou resi. Wè granmoun sa yo, lè yo kòmanse antre an laj, tèt yo pa bon vre. Tèt yo pa bon, bon m di w tonton. Men, sa k pase menm? E avan yè, li resi kòmanse achte kèk ti bagay pou nou, wè si n a rantre lekòl la. Menm soulye n poko genyen non. Poko gen soulye tonton. Sa lekòl ouvè la n poko gen soulye? Non, e tande m tande w vini la. Nou vin kote w. Nou tou di a, ban n tcheke tonton nou, wè si l te ka achte soulye a pou nou. Ah, bon, ah, si m te konn sa menm, menm lekòl la menm m t ap jere sa menm. Oh. Enben pa gen pwoblèm. Nan lòt, nan lòt. Epi m di w soulye a, konbyen kòb moun ou panse n ka jwenn li? Chak grenn soulye ka koute yon 1500 dola. Oh, ti tonton, pa okipe misye. 2000 dola soulye. 2000 dola? Wi. Ebyen, non, sa pral depann de ki soulye yo bezwen, men m di sa yon ti soulye m te anba. Men si yo gentan achte l, lòt la pa l pran, li ka koute kòb sa vre, tonton. 2000 dola? Wi. E pa gen pwoblèm, e m ap ba nou ti kòb sa. Woy! Nou rich! Pa bezwen enkyete nou. Nou pral kraze lekòl la, tonton. Wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen moun sa yo sou tè ankò, non. Bon, m di w, e, kòb sa, li bay. Epi tou, nou mèt kenbe sa, al achte, m pa konnen si l ap achte soulye pou nou de a, si l pa achte soulye pou nou de a, rès lan, e, m ap voye l sou kont nou pou nou, tande. Pase e sèl likid sa m te gen nan men m la. Ah, mèsi anpil, ann ale. Tonton, bon m di w. Talè, tonton. Bon m pale a tonton m. M pa konn te anvi wè tonton m pase m. E, tankou jan Ayiti ye la, tonton, moun ap mouri agoch adwat, kout bal tout jounen. E sa k fè nou pa ka dòmi leswa, kout bal wi. Epi nou menm, nou wi. A, e, neve m yo, nou konnen kijan bagay la ye deja. Mwen m ap fè kòb. Se pou kòb m ap fè kòb dèyè a. Men rezon k fè m vin nan peyi a, se pou bon ti peyi li ye, men moun ap mouri agoch adwat. Rezon k fè m vini se paske deyò a kote m rete a, nan state m rete a, plen Ayisyen. Ayisyen yo ap manje kòb mwen mal. Oh, y ap fè sa, y ap fè sa. Kounye a, sa w konnen m vin fè? Y ap manje kòb mwen mal. Kounye a m vin ann Ayiti la, m te desann, m gen yon semèn la, wi. Rezon k fè nou pa t wè m te gen yon, m te fè yon 4 jou kay yon gangan anba, m t ap met yon ti bagay sou mwen. Pou te gen yon moun manje kòb mwen mal. Depi moun nan e manti l ban mwen, l pran kòb nan men m epi l day. Kay ou bon di te ye? Wi. Kote m kòb la? Sa w konnen? Kote m kòb la? Sa e kòb ou te ba nou an? Kòman m mèt pran l lan? Ou leve m touye m ba nou yon kòb epi n ap remèt mwen li? Nou pa gen pwoblèm tonton, bon m di w. Gon bòs anba ki te pale nou nan yon mason, nou pral nan mason an pito pou nou ka achte tenis la. E soulye a, ou konprann? Sa n ap fè m la? Ou mèt pran m tonton, nou ba w kòb. Bon, nou mèt kenbe kòb la, e nou ba nou kòb la, nou pa bezwen al travay, oke, nou pral travay, n ap fè l plis, men nou mèt kenbe kòb la. Nou gen fòs kote nou ka travay. Sèlman sa m di nou, m di nou ke mwen m vin ann Ayiti pou m te ka met bagay sou mwen, se met yon fanmi m, depi l manje kòb mwen mal, e nan manti l manje kòb mwen pou l gaye, pou depi l manje l li mouri.